se dezyèm semèn aktivite ke n ap fè sou kwonogram daktivite oubyen sou kanpay pou nou elabore lwa ki sou detansyon prevantiv pwolonje a, prepare moun ki viktim de detansyon prevantiv pwolonje a. Konbyen tan kanpay sa ap dire? L ap dire, anfèt, l ap dire prè de 6 semèn. Se di 6 semèn, se di semèn pwochèn nou gen pou n al travay sou yon pwojeksyon de film e yon kozri pou nou eseye envite lòt aktè, pou nou envite jenès estidyantin nan, pou nou envite pou yo al di, pou yo al gade fim nan, epi pou yo di kòman yo konprann, kijan yo te wè fim nan e kijan yo konprann detansyon prevantiv lan ye. Sètadi nou vle fè yon kanpay pou nou sansibilize sosyete a e de la pou yo bay apreyansyon pa yo, epi lè nou pral elabore lwa a, l ap pi fasil pou nou, n ap sèlman redije sa ki gentan la, sa nou te jwenn nan kanpay de sansibilizasyon sa a e kanpay nan diferan aktivite ke nou te fè yo. Anfèt, moun ki pral patisipe nan elaborasyon pwopozisyon de lwa a, se manm komisyon jistis, sekirite e defans nasyonal nan Sena Palman Jenès Dayiti.